men w pou Jezi. Frape men w. Nou pral priye pou nou mande Bondye fòs pou nou pèsevere jiska gran jou sa. Pandan w ap frape men w, kòmanse priye. Mande Senyè a kenbe w, menm jan n sot chante, kenbe men m, kenbe men m, kenbe men m sou wout la. Gen falèz, gen mòn, gen labou, wout la glise. Men kenbe men m pou m ka rive nan vale a, pou m kapab jwi lapè ke w bay la. Gloire à Dieu, Roi des rois, immortel, invincible, Bondye vivan, Bondye reyèl. Dieu qui donne la paix, pas comme le monde la donne. Ou mande pou nou kwè nan Jezi, pou nou kwè nan ou, o Dye. Seyè, maten an, nou vini devan le trône pou nou di w, Seyè, nou swaf lapè. Nou swaf lapè. Kè nou, Seyè, an atant pou lapè sa ke ou va bay. Men Seyè, pandan ke n ap tann li an, nou vini devan w pou nou mande w, souple, revèti nou de gras, revèti nou de fòs, revèti nou d'onction, de puissance, d'endurance, pou nou kapab tann, Seyè, avèk pasyans, pandan ke n ap milite sou wout lavi a, jiskaske n rive nan maten gloriye sa. Letènèl dèzame, nou beni non w, Seyè, pou etènèl amou, espwa nou jwenn nan ou. Nou beni non w, Seyè, pou apartenans ke nou genyen nan ou. God Almighty, it feels good to be called your child. Seyè, pa gen lòt kote nou ta prefere ye ke nan prezans ou, paske prezans ou se syèl la pou nou. Prezans ou, Seyè, se syèl la pou nou. Ou se tout sa n bezwen. Ou se tout sa n ap chache. Maten an, nou egzalte w, nou glorifye w, nou remèsye w pou moun ou ye a. Seyè, ou bay lapè, lapè an abondans. E nou deklare dans le nom de Jésus ke lapè sa anvayi nou pandan ke n ap tann pou nou antre nan plenitid de lapè nan prezans Papa nou an. Letènèl, ou konnen ki konba chak pitit ou ap mennen. Ou konnen kisa chak moun rankontre sou wout yo. Nou mande w souple, w a ame yo de fòs, de hardiyès, pou yo kapab mennen le combat de la foi, pou yo kapab reziste a tantasyon, pou yo kapab reziste avèk tout atak ke ènmi ap voye sou wout yo. Souple, Bondye, nou mande w gras pou nou fè yo levanjil avèk pwisans. God, we ask for strength so we can beat our bodies. Father God, we can sacrifice ourselves for your service, oh God, so we can be hungry and thirsty for your presence, pou nou kapab demere nan eta de grangou e de swaf pou prezans ou, Bondye. Souple, fè nou gras, fè legliz ou gras maten an, pou nou ka milite avèk lafwa, paske pitit Bondye pa pitimi 100 gadò, pa gen moun ki ka fè sa yo vle avèk nou. Seyè, se vre, gen de nouvèl, gen de bagay ki rive, ki atriste nou, men nou konnen Bondye nou an pa janm dòmi, li pa janm kabicha, zye l louvri, l ap veye sou chak pitit li, e pa gen yon bal k ap pati si Bondye pa bay pèmisyon. Seyè, nan pwoblèm peyi yo, nan gouvènman yo, nan politik yo, ou rete an kontwòl. E pa gen anyen k ap pase si ou pa bay pèmisyon. Nou vin envoke le Père, le Fils et le Saint-Esprit pou aji an favè de tes enfants. Pitit ou yo ki gen zye yo fikse sou ou. Pitit ou yo ki gen espwa yo nan ou, Bondye. Pawòl ou deklare, moun ki kwè nan ou p ap janm soti wont. Nou mande w souple, w a aji. Seyè, ou pa gen dosye, ou pa deklase, ou pa gen anyen ou pa fè. Letènèl, sila ki rele towo a, se ou menm li ye. Towo pou towo, se Letènèl ki towo. Prezidan latè, wa latè, ka bat kò yo jan yo vle, men moun ki genyen dènye mo a, alelouya, moun ki genyen dènye mo a, se Bondye n ap sèvi a. Nan tout sitiyasyon, nan tout sikonstans, se ou ki gen dènye mo. Alò nou mande lapè pou frè nou yo, pou sè nou yo ki enkyete de nouvèl y ap tande. Nou mande lapè, se pou yo kontinye priye, se pou yo kontinye adore w, se pou yo kontinye sèvi w, Seyè, avèk lapè nan kè yo. Paske se ou menm ki deside dè choz. Si ou pa bay lòd pou yon bagay fèt, pa gen moun ki ka fè l fèt. E lè w pa vle yon bagay fèt, pa gen moun ki ka fè l fèt. Glwa, onè, louwanj, majeste a twa sèl. Nou renmen w, Seyè. Nou apresye w. Nou apresye gras ou. Nou apresye jan w aksepte nou. Seyè, lè nou rekonèt tò nou, ou ouvri de bra w, ou resevwa nou ankò. Mèsi pou tout bagay. Mèsi pou gras ak favè imerite. Seyè, valè fwa ke n fè w fache, ou toujou renmen nou. Lè n mande w padon, ou aksepte nou ankò. Mèsi. Mèsi. Maten an m vle mande w padon espesyalman pou chak fwa n enkyete. Paske w di nou pa enkyete pou sa n ap manje oubyen pou sa n ap mete sou nou. Zwazo yo pa vo plis pase nou menm. Pran swen yo, m abiye yo. Wa Salomon pa pi chèlbè pase yo. Chak fwa nou enkyete twòp, Seyè, se derespekte n derespekte w. Ban nou fòs pou nou tonbe nan le jèn. Ban nou fòs pou nou tonbe nan lapriyè. Lè n santi feblès vle anvayi nou, pou nou rele Jezi. Se konsa w va mete fòs ou nan nou pou n kontinye pèsevere. Nou pa dwe pè, nou pa dwe enkyete. Paske Jezi va pran swen nou. Merci Seigneur. Merci pour Jésus, ton Fils, oh Dieu. Merci pour ton Saint-Esprit. Merci pou tout bagay. Resevwa laglwa. Resevwa nos remerciements. Resevwa action de grâce k ap soti nan kè nou. Au nom de Jésus de Nazareth, ranplase tout enkyetid par la paix. Ranplase tout kè sere par la paix. Ranplase tout dlo nan je par la paix. Lapè, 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 lapè. Kite l vide tankou yon sous. Alelouya. Nan kè ki deseche maten. Alelouya. Kite l vide tankou yon sous. Alelouya. Kite lapè vide tankou yon sous. Alelouya. Sou pèp ou a. Kite lapè anvayi kè nou. Kite lapè anvayi lespri nou. Alelouya. Lapè. Rivyè lapè, koule, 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 koule nan nanm nou. Alelouya. Koule nan lespri nou. Lapè, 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 lapè. Gloire à Jésus. Sezi lapè ke Bondye bay la maten. Di nenpòt sa ki ap koze enkyetid nan lavi w maten an, ou pa pi fò ke Bondye. Ou pa pi fò ke Bondye m nan. Mwen resevwa lapè. Mwen resevwa lapè ke Papa Bondye m nan bay. Alelouya. Gloire à Jésus. Ankouraje tèt ou maten an. Paske Bondye pa vle pou nou kite tristès anvayi nou, pou nou kite enkyetid anvayi nou. Men l vle pou nou sezi lapè e pou nou rejwi nan li menm. Li di, réjouis-toi dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Fè kè w kontan pandan ke w ap leve maten an. Fè kè w kontan pandan ke w ap leve. Alelouya, maten an. Leve soti nan pozisyon de priyè la avèk yon nouvèl fòs. Jezi va pran swen ou nan tout chemen jiska lafen. Jezi va pran swen ou toulèjou. Di tèt ou sa. Jezi va pran swen mwen, va pran swen mwen nan tout chemen jiska lafen. Jezi va pran swen mwen tous les jours jiska. Di Jezi va pran swen nou. Jezi va pran swen nan tout chemen, nan tout chemen jiska lafen. Jezi va pran swen nou tous les jours jiska lafen. Frape men w pou Seyè a, kanpe sou pye w, frape men w. Tout sòlda de Letènèl yo, kanpe sou pye w, frape men w, frape men w, frape men w. Mete lajwa nan kè w kounye a pandan ke w ap frape men w, rejwi kè w nan li menm. Rejwi kè w nan Papa w k ap pran swen w. Alelouya, ki mande pou w pa enkyete w pou anyen. Alelouya.